Kòman peyi a ye? Bon, si w mande m kòman peyi a ye, monchè, m pa t la, se yè m antre, m ka di w, jodi a m wè gen plis machin petèt, epi vil la stresan. Men lè w di m peyi a, ou konnen lè w di m Pòtoprens, ou pa mande m kòman Jeremi ye, si w di m Pòtoprens, m p ap ka di w Jeremi. Men ou menm ann Ayiti, ki bò w konnen pi byen? Lè w di m Ayiti, ki bò w konnen pi byen ou menm? Sèl. M konn tout kote Ayiti byen. M gon chans m vizite tout, m vire tout. M konnen anpil kote ann Ayiti. Lè m di w kòman peyi a ye, se kòman sitiyasyon an ye, èske nèg politik yo, nèg k ap deside pou nou yo, opozisyon, gouvènman, èske yo jwenn yon antant pou yo evite ke peyi a tonbe nan twou m wè peyi a pral tonbe a. Ah monchè, ban m reponn ou konsa, paske mwen menm avè w se de bon vye patnè nou ye, ban m reponn ou konsa pou m di w, se pa, kiyès ki voye pa l la la, Jen? Se mesye Moussignac ki voye pa l la? Ok, mesye Moussignac fè tès kovid tou. Li fè yon replik ban mwen. Ok, wi, Guy, sa m t ap di w la la, se pa mesye politik yo non, se, kòman estrikti a rele Jeren? Se depatman deta oubyen kwa? De estrikti ki di yo gen dout sou, yo gen enkyetid pa rapò a retrèt ba yo. Kiyès li ye? Gen 2 nòt, gen youn ki soti nan OEA, gen anbasad amerikèn ki voye yo. Ok, anbasad, dènye aktyalite a se anbasad amerikèn. Gen OEA tou. Ki di yo gen gwo enkyetid pa rapò a arete ki soti trè ta nan 8 fevriye ki mete a la retrèt 3 jij kasasyon yo. Petèt yo tou ensinye tou yo gen enkyetid pa rapò a jij la ki nan prizon an. Donk se aktyalite yo sa. Bon m pa wè poukisa sa son aktyalite, tout sitwayen serye ta sipoze konnen ke on jij nan tranp sa pa ta ka nan prizon nan sitiyasyon sa. M pa vin defann jij la non. Jij la gen dwa nan tout sa ke l te ye men lalwa pwoteje l e si n vle fè on peyi fò n respekte lalwa. Se fòk ta gen on ankèt, fòk lajistis ta deside e se sèlman aprè desizyon lajistis pou jij sa si l ta pral nan prizon pou l al nan prizon. M panse Se konsa on peyi serye fèt. Men ou di m anbasad amerikèn di l enkyè sou sa. Mwen menm m panse ke anbasad amerikèn t ap di w tou li enkyè nan jan ke yo kidnape m ann Ayiti mennen m la. Wè, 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 gen sa ladan. Non, yo pa di anyen sou sa. Yo pa di w si yo vyole tout lwa nasyonal e entènasyonal pou yo mete m la. Yo pa di ke y ap pale tout tan de eta de dwa epi se yo menm k ap vyole lalwa ann Ayiti. Ak ki figi ipokrit y ap kriye la a kounye a? Bon, se ou k ap pale. Ban m di w, nan bagay sa a, Guy, ou pati avèk grad senatè a? Wi, sètifika l nan men l. Mwen se senatè. Wi, egzak. Se sa lalwa di. Atik 95 konstitisyon an di on fwa yo valide skriten an, mwen se yon senatè an fonksyon. Se sa, se sa. Alò, alò, la, Men asanble a potko valide w. Non, wi, se asanble a, men li son senatè. Eli. Non, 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 lalwa pa pale de sa. Lalwa di, lè eleksyon fèt an reta pou kèlke grenn senatè, tankou jan l te nan ka pa m nan. Wi. Mwen rantre an fonksyon imedyatman validasyon skriten an fèt. Wè, se sa, wi. Donk pa gen afè de m te gen mal nan palman, m pa te nan palman, tout se blòf. Tout moun konnen ke Etazini rantre Ayiti avèk konplisite Privè e chèf dcpj, yo kidnape yon senatè an fonksyon, yo vyole tout lwa nasyonal e entènasyonal. Men tout moun pè. E nan sa nou rive la a wi, Caleb, ki fè n nan eta n ye la a. Se nan sitirè epi tout moun pè a wi. Mentnan, mentnan, alò, sa, sa, mentnan, ann gade, se vre wi sa w di a la a, bagay la vin sansib. Alò, asanble a te toujou ap fonksyone dan lespri ke gon senatè k pa la. Fò m ta mande senatè Lambert e senatè Youri kòman yo te konsidere ka senatè Guy Philippe la wi. Non paske an se ki konsène la. M pa sonje jan asanble a te jere ka pa w la non. Guy, Guy, m pa konn si w sonje. Ou pa gen kas l ap pale wi. Apa w ri. Caleb zanmi pa m, se pa asanble a t ap konsidere ke y ap travay ak yon senatè an mwens non. Asanble a konnen ke yo kidnape yon senatè an fonksyon e yo pa fè anyen. Malgre ke asanble a vrèman vre te gen kouraj pou vote yon rezolisyon, men yo pa janm mande prezidan pou l pibliye rezolisyon lè lalwa fè prezidan obligasyon pou l pibliye l. Wi men Guy te gen yon demach konsa ki te kòmanse o nivo de Sena Repiblik la apre sa te vin pase a, men m pa janm tande okenn swivi. Se rezolisyon an. Pa gen okenn swivi. Non, rezolisyon pa kontrenyan, se sa. Wi men e sa Guy sot di w la ke. Yon fwa rezolisyon an fin fèt, yon fwa rezolisyon an fin vote, se te devwa prezidan an kòm yon ak lejislatif pou l voye pibliye l nan Le Moniteur. Wi, Ronald Saint Jean Men si prezidan, si w se senatè ou vote yon rezolisyon a linanimite, yon prezidan kanpe, delè a pase l pa pibliye l, fò w ta mande l pou ki rezon. Alò ou menm, ou menm se te pou 6 an, ou pa t ap nan ekip 13 janvye 2020 an, ou pa t ap nan ekip sa a? Ou menm se 6 an. Bon, ban m ba w, prezidan fè yon dezòd lè l voye 2 tyè Sena a ale. Prezidan pa gen okenn otorite, li pa gen okenn baz legal pou l te voye 2 tyè Sena a ale. Tout moun konn sa. Men kòm Ayiti, Ayisyen, se yon pèp toleran, depi se moun pa yo k fè l, tout bagay anfòm, epi se sa k fè nou tonbe nan eta nou ye jodi a. Afè ke m tande 2020 an, mwen menm pa gen yon nèg ki t ap retire m nan palman an an janvye 2020. Nou klè sou sa, wi. Nou klè. A, sa nou konnen. A, nou konnen. Men, Guy, aktyalite a, jan n ap pale a, ou menm kòm ou patisipe nan, ann di, ou te nan mouvman 2004 yo. Mwen te kòmandan an chèf lame rebèl la. Trè byen, trè byen. Mwen fyè ke se sa m te ye. Mwen kontan ke se sa m te ye. M te pran pozisyon m e responsabilite m pa rapò a yon pwoblèm ki t ap travèse peyi m. Gen moun ki gen dwa dakò, gen moun ki gen dwa pa dakò, men Ayiti te gen yon kriz, e kòm sitwayen, m te pran desizyon pou m te pran, e m kontan ke m te pran l. Pa rapò a fòmasyon w e pou sa w ye, pou moun ou ye a, kisa mouvman an te ye lè w antre anndan Palè Nasyonal? Se yon tantativ koudeta oubyen w t al eseye fè yon koudeta? Ban m mande w sa la a pou jodi a. Lè nou rantre ou byen konnen zanmi pa m se te yon ensireksyon popilè. Se pa Guy Philippe ki pran yon twoup ame k rantre vin ranvèse yon pouvwa. Non. Se yon pèp ki te nan lari k t ap manifeste pa rapò a yon seri de bagay, etidyan y ap bat, etidyan ke yo asasinen nan lekòl de medsin, ame yo mete yo asasinen nan Gonayiv, ki vin fè ou te vin gen twoub nan tout peyi a, peyi a pa kab fonksyone. Kòm sitwayen, mwen menm, mwen te pran pozisyon m. E pozisyon m nan, m te mande Prezidan Aristide pati e pou pèmèt peyi a jwenn yon soulajman. Donk se sa k pozisyon m, e m kontan ke m te pran l, e m fyè ke m te pran l. Alò, jodi a, Guy, an 2021, ou ka remake, e, bon, m pa ka pede di Guy, ou se yon senatè, wi, kareman. Listwa dwe retni non w kòm senatè, m gen dwa rele w senatè. Senatè. Alò, la. Ou ka di kòmandan senatè. Kòmandan senatè. Kòmandan senatè. Kòmandan senatè. Alò la, sa m vle di w, sa m vle mande w la, se ant 2004 e 2021, ou menm ki rete yon lidè politik, done yo pa menm, pa gen ensireksyon non jodi a la. Ensireksyon. Egzakteman. Nou pa nan kad yon ensireksyon popilè. Wi. Pa gen yon ensireksyon popilè kont prezidan Jovenel Moïse. Prezidan Jovenel Moïse gen dwa fè de bagay ke l pa t dwe fè. Li gen dwa vyole konstitisyon an, se vre. Men pèp la pa mekontan, pèp la pa pran lari pou mande l pati an gran nonb, tankou l te ye an 2003, 2004. Mwen menm, lè m ap pale konsa, zanmi, m ta swete ke prezidan an ansanm ak opozisyon an konprann ke se Ayiti ki enpòtan, se pa yo menm. Pou yo bliye ti ego yo, epi wè si yo kab sove Ayiti, paske nou an danje pou n pèdi souvèrènte n ankò, wi. Wi. Nou an danje pou n pèdi l. Bon, Bondye fè se yon militè k ap di sa. Li konn sa l ap di. Li konn sa l ap di. Bon, mentnan, ou wè pwoblèm nan? Wi, men, Guy Philippe, mwen menm, ti pwen ki enterese m la, èske jiska jodi a, ou panse ke w te viktim ipokrizi de sèten sektè politik nan peyi a? Ban m ba w, se yon ipokrizi ki kòmanse depi fen ane 80 yo, lè Jean Claude Duvalier kite pouvwa. Tout sa k fèt, se pa sèl sektè politik la, pèp la konplis. Si Ayiti nan eta l ye a, se konplisite pèp ayisyen dabò, e aprè politisyen yo. Mwen di l paske se pèp la ki gen responsabilite lè tout bagay ap kraze, lè tout bagay pa bon, pou l di men ki sa l vle, deside sa l vle e enpoze sa l vle. Ban m ba w. Nèg yo vann 7 ti avyon lame Dayiti. Ou sonje sa? Okenn moun pa di anyen. Pèp la te kwaze bra l, l ap gade. Nèg yo kraze kò dè Leopa. Yo kraze kò kazèk Desalin. Okenn moun pa di anyen. Nèg sou pouvwa yo fè nou pa p antre nan zafè kay moun. Yo bay prezidan Aristide yon koudeta san sans an 1781, an 1991. An 1991. Yon koudeta san sans. Pa gen moun ki di anyen. Tout moun dakò. A, nèg Aristide sa a nou pa renmen l, yo byen mete l atè. San ke moun pa janm wè gon ekip de prensip ke w pa kab vyole lè pa gen yon pa gen gwo pwoblèm. Men te gon bon rezistans, te gon bon rezistans an 91. Guy, te gon bon rezistans an 91. Te gon bon rezistans. Pa gen moun nan lari, se kèk grenn nèg ki deside kraze yon pouvwa, moun pa di anyen. Nou menm lè gen manifestasyon, men lè lame pran lari a, tout moun rantre ke yo anba jip yo. Prezidan Preval vini, li siyen yon akò enkonstitisyonèl, ilegal ak Albright pou pèmèt Ameriken vole nan espas ayeryen nou, pou pèmèt Ameriken patwouye nan dlo teritoryal. Lè konstitisyon an di sa pa gen dwa fèt. Prezidan an fè l, li vyole lalwa. Nou tout konnen l, jounalis nou, tout moun pa di anyen. Tande mesye. Prezidan Aristide avèk Antonio Philippe siyen yon akò ak Ameriken an 2002 pou Ameriken rantre vin arete Kolonbyen ak etranje ann Ayiti pou 1 an, ak kondisyon ke Ameriken ap ba yo 500 000 dola ameriken pou polis nasyonal la. Palman an, ki palman Aristide, pa menm ratifye l. Jiskaprezan, Ameriken ap rantre ann Ayiti, kidnape moun, vòlè moun, rantre nan peyi yo. Nou menm jounalis nou pa di anyen. Sosyete a pa di anyen. Okenn moun pa di anyen. Yo parèt, yo arete yon senatè an fonksyon. Pa gon lidè politik ki di anyen, pa gon moun lajistis ki di anyen. Jodi a yo pran jij. Jij la panse tan l pa t vini. Jodi a men tan l vini tou, yo fè yon ilegalite sou li. Prezidan Preval vini. Prezidan Aristide vini. Prezidan Aristide di tout moun envesti nan koperativ. Yo vòlè tout kòb koperativ nou. Pa janm gen jistis ki fèt. Yo kraze Teleco, yon ekip ti malere malerèz, yo mete yo nan lari. Pa gen moun ki di anyen pou moun sa yo, ke yo retire djòb yo nan men yo, yo privatize Teleco jan yo privatize l la. Simantri Dayiti, minotri, yo kraze pwodiksyon nasyonal nou. Prezidan Preval ak ekip li rantre men l fon nan kòb Petro Caribe avèk nan kòb tranblemanntè. Tout moun konnen kiyès ki konplis, ki moun ki vòlè kòb yo. Pa gen moun ki di anyen, tout moun pè. Prezidan Martelly ak ekip li fin pran ti rès Petro Caribe avèk tranblemanntè. Pa gen moun ki di anyen. Prezidan Prevè ak ekip li fin vòlè tout bagay. Senatè, gon rapò Petro Caribe, gon rapò. Gen rapò, gen Petro Challenger, gen Nou Pap Dòmi. Nou menm kòm sosyete a. Gon estrikti ki fon leve. Nou menm kòm jounalis. Mesye, nou menm kòm pèp, mwen se responsablite pèp la wi m ap mete. Se pa responsablite ou menm sèlman non. Se pèp la ki responsab. Paske lè tout bagay ka de koripsyon sa yo, peyi a y ap pase l nan fatra konsa, peyi a imilye, peyi a ajenou. Se devwa nou kòm sitwayen pou n fè nan devwa nou. Si nou pa di anyen, nou konplis wi. Si nou pa fè anyen, nou konplis nan tout sa k ap fèt la. Donk pa plenyen. Nou gen peyi ke nou vle genyen an, nou gen peyi ke nou merite a. Senatè. Senatè, ban m di w yon mo la, e yon mo ki parèt kanmenm sosyolojik. Pa egzanp, ou menm kòm senatè, se yon manda reprezantatif ke w genyen. Sa ta vle di nan Grandans lan gen yon popilasyon. Men popilasyon sa a, li òganize l, l al nan eleksyon, li chwazi yon senatè. Mentnan, nan 3 l te chwazi yo, ou pa la. Mentnan, menm si ta genyen majorite a ou lamas ki leve oubyen popilasyon an leve, l ap bezwen yon lidè. Jodi a se konfyans sa a ki pa genyen tou wi la. Se pa pou di w moun yo ki pa konsyan non. Se lidèchip la. Se kriyan Guy, jan w di l la se kriyan. Mizè a mezanmi l frape tout moun men kounye a ki vwa y ap tande, ki vwa ki ka reveye konsyans lan, se nan faz sa a nou ye la. Non Caleb, m panse nou poko nan faz sa. Ou konn nan ki faz nou ye Caleb? Di mwen. Nèg ki fanatik Aristide la, tout sa Aristide te fè bon. Pa pale Aristide mal, pa pale Lavalas mal. Nèg ki fanatik Preval la, tout sa Preval fè bon. Tout sa Preval te fè te bon. Nèg ki pou Martelly a, tout sa PHTK fè bon, Tèt Kale fè bon. Se nan tip de pèp sa nou gen, chak moun kanpe nan kan yo, tout moun bliye peyi a. Mwen dakò. Tout moun bliye peyi a paske tout moun ap swiv ti enterè pèsonèl yo, ti enterè yo, e yo bliye Ayiti. Si se Martelly ki fè m se fanatik Martelly, pa gen pwoblèm. Si se Preval ki fè m se fanatik Preval, pa gen pwoblèm. Men nan ki eta Ayiti tonbe a la? Ki fè ke tèlman gen tolerans, yo kab vini, yo kidnape yon senatè an fonksyon la a nan peyi a, okenn lidè politik, okenn moun nan dwa de lòm, okenn OPC, okenn moun pa janm pran pozisyon yo sou sa. Tout moun pè anbasad amerikèn, yo pa koupe ti viza yo. Ki fè ke kounye a, si Jovenel, prezidan Jovenel rantre, li pibliye yon rezolisyon ke lalwa di l fò l ta pibliye, okenn moun pa di anyen. Menm senatè ki vote yo, yo pa menm fè swivi sou sa. Men senatè. Jodi a, prezidan Jovenel arete yon jij ke yo pa ka arete nan kondisyon sa a. Ou pa kab arete jij la nan kondisyon sa a. Lalwa di w pa kab. Ou pa kab met jij a la retrèt. Lalwa di w pa kab. Se pa ke mwen m dakò ak jij yo non, men se sa lalwa di. Se yon peyi nou vle fè. Kòman n pral fè yon peyi si chak nèg jan l monte li vyole lalwa jan l vle? Konstitisyon an di referandòm entèdi sou tout fòm. Sou tout fòm. Ou jwenn nèg k ap eseye eksplike fòk referandòm fèt nan peyi. Bon, ki tip de peyi nou vle fè? Bon, youn nan eleman, youn nan eleman n ap pale la, senatè, ki kapital, mentnan se li menm ki parèt kritik la tou. De tout sa n ap pale la, e entènasyonal la, an patikilye Lèzetazini, se li menm wi kèlke pa ki toujou leve lamen, e se lè l pale wi, e Ayisyen tande. Konstant sa a, nou pa ka chanje l non jiskaprezan. Mwen te chanje l. Etazini te di, si w sonje, mèkredi, avan dimanch depa Aristide, ke Mesye Colin Powell, sekretè deta ameriken an, te di Aristide p ap fè yon pa. E mwen menm, mwen te reponn nan otèl Mont Joli Okap ke m pa gen lòd m ap pran nan men okenn moun, ke pèp ayisyen an, pèp ayisyen an vle pou l ale, li prale. Sonje pou m te chanje konstant la. Men, wi, men se de sa la tou, wi, ke n ka di ou menm ou viktim. Se pa rapò a tèt rèd sa a, ou konn kòman batay sa ye. M pa viktim. M pa viktim. M ap aprann. Ok. M pa viktim. M ap aprann pou m vin pi byen, pou m sèvi peyi m pi byen. M ap aprann. Sa ta vle di, ban m mande w sa rapidman, senatè, jou w tounen ann Ayiti, w ap tounen vin fè politik kòrèkteman? Lè w mete m nan sèkèy la, m ap sispann fè politik, monchè. Ou panse m ta pral sispann? Ban m mande w ba, non, talè, w konn sa k fè m mande w sa? Se sa m te bezwen konnen. Ou konn sa k fè m mande w sa? Èske misye gen yon pwojè politik vre? Tande, tande, ban m di w. Guy Philippe n ap pale avè l la, e ou se yon militè. Nan nèg ki fè akademi isi, pa egzanp, ou menm ou fòme ann Ekwatè tou. Ann Ekwatè. Donk sa vle di an tèm, ou se yon gwo estratèj. Mwen m te gen chans ale ann Ekwatè, yo te pale m de ekip kadè sa yo ki te vin Ekwatè. Yo ban m ide sou fòmasyon nou te genyen. Mentnan, ou menm kòm estratèj, kòm militè, èske vrèman se sèlman lapolitik ke w ka sèvi? Kòm militè, ou pa ka vini la a tou panse kesyon entèlijans nan peyi a, de bagay konsa. Pa gen lòt estrikti teknik ou kapab rive la epi ou mèt ladan? Pa gen lòt domèn ann Ayiti ki enterese w? Odela de tout sa m te kab fè yo, sa w di a se vre, m te kab ede nan lòt kote. Men se politik la li menm, fòk gon volonte politik reyèl pou Ayiti chanje nan sa nou ye a. Wi, fòk bagay la soti anlè. Se pwoblèm sekirite k ap Se tèt la, vrèman. Pwoblèm sekirite k ap ravaje Ayiti a, li pa sèlman yon pwoblèm de polis. Fòk n retire sa nan tèt nou. Lapolis pa kab rezoud pwoblèm ensekirite k ap ravaje Ayiti a. Fòk Leta, fòk gouvènman an fè travay sosyal pou l fè yo. Pou nou gen yon plan, èske nou gen yon plan sekirite pou peyi a? Non. Èske nou gen yon plan pou nou ibanize, dibanizasyon pou zòn geto yo? M tande eleksyon pral fèt. Kòman yo pral pwoteje moun sa yo, jenn fanm, jenn gason, jenn moun ki anvi al vote oubyen granmoun ki anvi al vote? Nou pa gen okenn plan nan anyen. Èske nou gen yon plan de devlopman dirab pou peyi a? Non. Chak nèg ki vini, vin enpwovize epi vin krache ak ti ekip yo. Men se sa k fè m di se pèp la li menm ki pou pran responsabilite l. Non, mwen menm, mwen panse ke chanjman reyèl e radikal ki kab fèt la, se sèlman si w gen pouvwa politik pou fè l. Wi. Ann antann nou, mesye. Ann gad reyalite a. Ou mèt gen bèl ide ke w vle. Si w pa gen pouvwa politik la, ki chanjman w ka fè? Bon, mentnan, ban m tou mande w sa. Ban m tou mande w sa. Wi, e m p ap bay moun manti. M p ap bay manti non, mwen menm, wi, m bezwen pouvwa politik la. Wi, m ap vin chèche pouvwa politik la. Wi, m espere ke pèp la ap ban m pouvwa politik la pou chanjman reyèl e radikal fèt nan peyi a. Trè byen. Ayiti bezwen chanjman. Ban m mande w yon bagay kòm òm de twoup, ou se yon senatè, ou gen manda moun Grandans nan men w jiskaprezan. Mentnan, ou konn politik pa fèt san ekip, ou gen ekip ann Ayiti toujou? Tout pèp la se ekip mwen. Al gade pou wè. Al nan Grandans pou wè, al nan Nò pou wè, al nan Nòdwès, al nan Latibonit, al Tigwav, al nenpòt kote w vle nan peyi a, gade pou wè si tout pèp mwen an pa la. Pa paske nou menm nou gon, nou menm pèp, nou konn sa k rele fè mawonnaj, nou konn lè van an pa bon pou nou, nou konn lè pou n koule, pou n kite gwo lanmè a pase. Men si w byen gade, al gade byen pou wè, pou wè si ekip mwen pa pi fò nan tout peyi a. Ban m mande w senatè pou n fini la e gen moun k ap tande w la ki konnen mo a e nouvèl la se te yo arete Guy Philippe se sa l te ye oubyen Guy Philippe arete men nou menm nan konsiderasyon pa nou nou konnen sa k pase a men ki rapò w gen avèk lajistis amerikèn jodi a paske kanmenm Ozetazini de kote w te ye a jan w t ale a nou konnen se kanmenm Lèzetazini ki te vin chèche w kòman rapò w ye avèk Lèzetazini an matyè de jistis? Bon, okenn rapò, yo fè m yon abi, yo kidnape yon senatè, yo vyole tout lwa nasyonal e entènasyonal. M pa gen rapò, yo kenbe m la, m se prizonye politik yo. Dènyèman, ou wè m fè yon demann a yon jij, ki repons jij la bay, li di ke Guy Philippe pa ka al Ayiti kounye a paske se yon menas pou Ayiti. Ah, ok, ok. Yon jij ameriken di ke m pa ka tounen nan peyi m paske m se yon menas pou peyi a. Mwen byen di l, mwen se yon menas vre Wi, wi, se konsa l ka ye, wi. Se yon deklarasyon politik sa ye, sa pa jistis non. Ou wè sa, donk yo di m se yon menas pou yo pran kòm rezon pou yo pa voye m Ayiti. Mwen se yon menas pou tout moun k ap vòlè kòb Ayiti. Mwen se yon menas pou tout moun ki enplike nan gwo koripsyon ki lage peyi n ajenou. Mwen se yon menas pou ekip sa yo. Men m pa menas pou pèp mwen. M pa menas pou pèp mwen k nan lari a. Pèp mwen chak jou nan lari ap mande m pou m tounen. Donk pèp mwen renmen m. Senatè. M pa ka menas pou pèp mwen. Senatè, kòm ou konnen kote w ye a, w ap batay kont yon sistèm tou. Paske kanmenm, kote w ye a la, se yon sistèm li ye, se pa yon senp enstitisyon. Mentnan, si yo deklare ke w se yon menas, yo pa ofri w pou negosye, se ou k p ap negosye, yo pa mande w pou negosye. M gen sèlman pou m negosye ak pèp ayisyen, ak pèp mwen pou m negosye. M pa gen okenn negosyasyon ankò pou m fè. Yo kondane m, yo kidnape m, yo di fò m fè yon tan, m fè tan yo a. Dayè tan an prèske fini, voye m lakay mwen. Si se kadav la y ap voye tou, ke yo voye l. Men Guy Philippe p ap ajenou devan pèp ap. M gon pèp ki nan mizè, m gon pèp ki bezwen yon limyè, se devwa m, mwen menm kòm sitwayen angaje, pou m bay tèt mwen. Si m rive, m rive. Si m pa rive, yon lòt a kontinye. Men nou menm Ayisyen, fò n pran desten n an men e sispann ke nenpòt ti blan vin ban n lòd, fè dezòd. Gade pou w wè, y ap kouri arete tout moun swadizan ki te nan konplo. Èske w janm tande prezidan oubyen minis afè etranjè la konvoke anbasad amerikèn oubyen te deklare moun sa yo site non l lan kòm persona non grata pou pa rantre nan peyi a? No, tout moun pè. Se ameriken, y ap tranble. Yo dwe pise sou yo. Ou menm? Vas-y donc. Vwa de fanm ou te tande a, e fi a vle pale avè w. Bon, m konnen w te jènjan dans le temps, m pa konn si w toujou jènjan. Men, ban m fè yon fi pale avè w maten an. Bonjour Guy, kòman w ye? Se yon plezi m pale avè w maten an. E kòman w viv tan sa pa rapò avèk fanmi w, madanm ou, pitit ou, kòman w viv sa? Ebyen, vi m se yon vi de sakrifis ke l ye. M kwè tout fanmi m te konnen, pitit mwen konnen, m pale avè yo tout tan tou, nou gen bon relasyon. Ke vi m se yon vi de sakrifis. Bondye bon ke pitit mwen yo pa gen nesesite, y ap byen mache, e tout bagay anfòm pou yo. Men mwen menm, m gen yon pèp ki nan yon nesesite, ki bezwen moun, ki bezwen limyè, ki bezwen gid, ki bezwen tande yon moun ki ba yo yon espwa, yon rekonfò. Se wòl mwen. Wòl mwen kounye a la, se sèlman eseye ede peyi m jwenn limyè a, jwenn wout la. Kèlkeswa lòt bagay yo kounye a, franchman, m reziyen m. E yo konprann sa tou? Wi, pitit mwen yo konprann sa e y apiye m anpil. Vi m, ankò yon fwa, se yon vi de sakrifis e m ap kontinye prezante l an sakrifis jiskaske nou jwenn, nou rantre nan Jerizalèm oubyen nou rete nan dezè a. Men n ap eseye. Enben, mèsi Guy. Ou se yon kretyen. Talè, avan w ale, senatè, ban m mande w yon bagay la non. E tout foug ou gen la, m konnen w se yon jenn gason konsa. Men jodi a, ki laj ou genyen? Ah, w ap fè dam nan pa renmen m ankò. Non! M renmen lè yo gen laj, m renmen lè yo gen laj. Ou renmen moun ki mûr menm, ki pouri. Ki pouri menm. Caleb, poukisa w ban m kout kouto nan do? E pa kout kouto nan do. 52 zan, Caleb. 52 zan, trè byen. Enben, lavi fèk kòmanse, senatè. Nou swete w yon bon lajounen. Lavi fèk kòmanse. Egzak. Alò, Guy, se te yon plezi pou n te pale avè ou. M ta renmen ke w fè pèp mwen an konprann, Caleb. M ta renmen ke w fè pèp mwen an konprann ke desten l se nan men l li ye. Se li pou kanpe e egzije chanjman e fè ba l chanjman. Sispann pran tan. Nou tout nan mizè, ke n Lavalas, ke n PHTK, nou tout pèp la nou nan mizè, n pa ka manje. Nou youn pa ka tiye lòt. Met tèt nou ansanm, chanje bagay la. Oh, senatè, ban m mande w sa la kòm ke seriz sou gato. Seriz sou gato, gon zanmi byen avize ki di, paske w pale avèk nou maten an nan radyo a, èske sa pa ka agrave ka w e kote w ye a? M pa janm fè anyen an pansan kisa yo ka fè m non. Depi w wè m pran yon zak, m pran l an, m konn danje a e mwen k vle pran l. Si yo vle agrave l, zafè yo. Trè byen, trè byen. Guy, Guy, A se pa sa wi. Guy, Sa w genyen ankò? W ap bay koda? Guy, Guy tande. Ou konn jodi a e fèt Jocelyn? 58 ans. M kenbe l, m kenbe l Guy. Mèsi senatè. Kenbe la frè m, n ap pale. M gentan voye, m gentan voye chanpay la pou li. Ah, l te di m sa. Sa, kenbe la. Voilà. Ok. Voilà, senatè Guy Philippe, commandant de son état, e vrèman 52 ans, jenn gason. 52 ans, wi.